Èske w gen yon Bib lakay ou? Mwen ta renmen konnen èske ou gen yon pyès enpòtan konsa anndan lakay ou? Kisa ou fè avè l? Poukisa ou itilize li? Se pi gwo richès ke Bondye te kite pou nou. Lè Jezi te sou tè a, l t ap preche levanjil. Apre sa, li vin ale, se youn nan pi gwo kado ke li te kite pou nou. Se pawòl Bondye. Poukisa ou itilize Bib ou a ki lakay ou a? Èske w konn li l? Èske pafwa lide w konn di w ouvri Bib sa a pou chèche kèk vèsè ladan l? Kèk Pafwa lè w santi w an danje, ou gen pwoblèm, ou santi w pa ka kontinye, lavi a pa vle w ankò, yon pakèt gwo montay ki kanpe devan w, Èske ou sonje pou ale nan liv sa a pou al chèche, pou al li kèk mòso, kèk vèsè, kèlke liy ladan l? Èske w fè sa? Jodi a, antanke yon moun ki pase, ki gen anpil eksperyans, ki konn tonbe nan yon seri de bagay, ki konn pran yon seri de soufrans, epi lè m sonje m abouti nan liv sa a, liv enpòtan sa a, anpil fwa, se li menm ki sove m. Anpil fwa, se liv sa, lè m ouvri l, Bondye reponn mwen.